Menm lè m konpoze yon melodi, mwen ba li yon premiksaj, mwen ekspòte l yon jan pou m ka delete plugin nan. Sèl plugin enstriman ki toujou rete sou sesyon m, se piano FL Studio sa ke mwen renmen konpoze avè l. E menm si mwen pa itilize l nan pwojè a, li toujou rete paske li gen MIDI a sou li, ki vin sèvi m de referans lè m ap konpoze yon kont melodi avèk lè m ap frape bas mwen. Poukisa m renmen fè sa? Paske m renmen lè m fini pwojè a, men pou l lejè. On jan pou si apre m anvi pran vwa sou li, gen yon atis ki achte beat la ki vin pran vwa sou li, pwojè a deja lejè, l ap tou pare pou l pase de yon beat a yon full music production. Dezyèm bagay m renmen fè ankò anvan m pase nan miksaj final, se aranjman. Poukisa? Paske lè tout melodi yo stake youn sou lòt la, gen defwa w ap jere de konfli de frekans ki pa menm itil menm. Pa egzanp, w ap gade nan beat sa la, w ap wè melodi sa avèk melodi sa, yo pa janm kontre nan beat la, yo pa jwe an menm tan. Poutan tou lè de chaje anba frekans. Sa vle di si m t ap neke mikse beat la, melodi youn sou lòt, m ta pral goumen avèk melodi sa yo pou m fè yo jwe byen ansanm, pandansetan yo pa menm kwaze nan beat la menm. Aranjman ke m fè anvan an, avèk tou le fèt ke m rann tout bagay odyo a, li vin gen yon lòt bagay ladan l ke m renmen fè anpil tou. Pa egzanp, w ap wè ke refren an chaje la, sa ka rive, enstriman sa yo ki se de zanbyans, m pa bezwen yo twò fò ladan l. Men, pa egzanp, kote y ap pase nan flow yo, m ka deside moute volim yo yo menm sèlman, li p ap afekte volim menm enstriman an, pandansetan l ap jwe pi ba nan refren an. Kounye a la, m pral ba w tande melodi de baz ke m konpoze a pyano a, MIDI an. Apre sa, m ap ba w tande ki bò nou rive a melodi a, anvan m pase nan miksaj avèk drums.